attendre. E deja, nou pran distans nou pa rapò a fòmasyon gouvènman an e n denonse sektè ki egzije ti pati pa yo nan gato a. Genyen, Akò Montana gen dè eleman nan men l ki pwouve ke se yon pataj gato, e distans ke nou pran an, ou panse ke se yon demach ki fonde, mesye Syndic? E wi, e bon, nou panse ke trè onètman, se pa premyè nòt ke nou sòti, nou sòti, sa fè twazyèm nòt ke nou sòti depi enstalasyon konsèy la, e nan kad patisipasyon pa nou, nan kad konstriksyon ke nou fè pandan 3 zan, e ke n ap pwone yon nesesite gen yon lidèchip kolektif nan peyi a, e ke gen yon konsèy de gouvènans ki pran tèt peyi a. Nou konstwi sa pandan 3 zan, malgre tout pwoblèm ki genyen, tout sa k fèt pou yo pa reyisi l nan sans ke nou te pwopoze l, nan sans ke nou t ap lite pou n genyen l lan. Li pase de 5 a 9, e malgre tou, on a konstwi, nou rive mete an plas yon konsèy dans la participation de tous les secteurs ki te la, ki te disponib, les parties prenantes, e nou defini yon akò, e se akò la ki lyen antre nou menm, ant tout sektè yo e konsèy la. E se nan kad akò la ke chak sektè ki te patisipe yo dezinye yon reprezantan anndan konsèy la pou fè konsèy de tranzisyon, konsèy de la prezidans, la prezidans, konsèy ki la. Donk, yon fwa ke akò la etabli e nou prepare a se moman la yon pwopozisyon de mòd de fonksyònman de konsèy la, yon dekrè ki gen pou l pran, ki pou pèmèt ke konsèy la fonksyone, e depi lò, nou reyalize ke sa pran yon pakèt tan. Enstalasyon fèt sur la base de yon dekrè ke mesye Ariel Henry te pran, sur la base de yon arete ke mesye Ariel Henry te pran apre, arete de nominasyon, e gon konstriksyon, gon enstalasyon ki fèt, e p ap janm pèmèt ke depi lò ke dabò ke akò a pibliye e akò a defini tout etap ki pou kondwi, ki pou pèmèt ou fèt, mwen tout sa w ap fè yo nan serenite e an menm tan defini ki pwojè tranzisyon gen ladan l. E se fondamantalman sa. Paske kesyon ki poze jodi a e sa ke nou, nòt nou sòti a, se patikilyèman di, w ap monte yon gouvènman, men pou fè kwa? Se pa monte yon gouvènman pou gen minis, pou gen yon ansanm de moun ke w dezinye al okipe dè fonksyon, al okipe dè pòs, men se esansyèlman, se ki misyon moun yo genyen pou al egzekite. E misyon, jisteman, se twouv ke se nan akò la ke l defini. Li defini, li gen yon ansanm de règ, ki jan pou yo fonksyone. Dayè, kòman pou chwazi yo tou, e kòman pou chwazi menm premye minis lan, kòman pou chwazi l, modalite yo la klèman. E nou reyalize anyen nan sa yo pa respekte. Paske nou pran akt jodi a ke gen mesye Conille ki premye minis, sur la base de yon pakèt konfizyon ki te genyen, yon pakèt moun enskri, e yo te di 69, yo di 89, on ne sait pas combien, pèsonn pa konnen, pa janm gon kritè ki defini kòman yo elimine yo, kòman yo chwazi, kòman yo arive a finalite a, sa pa janm klè jiska jodi a. E an menm tan tou, se sou menm baz sa a ke y ap konstwi yon gouvèneman san ke pa gen okenn manda nan men l e ke pa gen anyen klè ki pral defini. Èske se au moment de l'installation du pouvoir ke pral gen yon deklarasyon de politik jeneral ki pral sòti sou kèl baz, sou kèl oryantasyon e kisa l pral defini? Alò ke se akò la ki defini sa. Paske tout moun y ap chèche jodi a la, yo ta dwe ap chèche jodi a pou konstitye yon gouvèneman, yo ta gen pou misyon de vin aplike akò la. Donk, demann nou an pa janm sispann, nou di ke fò akò la pibliye e se nan kad sa pou yo chwazi, nan jan l defini nan atik 8 akò la, ki jan pou yo defini l e nan pwopozisyon de dekrè. Mesye Syndic, BSA mande pou yo remedye a sitiyasyon an a yon moman kote des rumeurs de corruption ap sikile sou detounman fon parlemantè. De plis, Montana kritike pwosesis ki te abouti a dezinyasyon e nominasyon Garry Conille kòm premye minis e fòmasyon gouvènman de sovtaj nasyonal. Èske li pa two ta demann sa ke nou fè an? Èske nou pa deja devan yon fèt akonpli? Bon, e se toujou yon pwoblèm grav ke nou gen nan peyi a. E la li enpòtan pou nou pran, si w pèmèt mwen, chak tan anndan Ayiti, gon efò ki fèt de konstriksyon pou rezoud fondamantalman pwoblèm ki gen anndan peyi a. Se toujou konsa sa parèt. Nou ka pran dènye egzanp, lè Leta ap chanje, y ap rekonstitiye, y ap mete nouvèl baz a li menm, gon ansanm de fòs anndan peyi a ki la pou anpeche sa fèt. Ou ka poze yon kesyon, poukisa konstitisyon 1987 pa janm aplike jiska jodi a? Sa k pase? Se sou presyon yo pibliye l, men se sou presyon tou li pa janm, malgre presyon k fèt anndan peyi a pou l aplike, li pa janm aplike. Chak tan moun yo pran dezangajman an fonksyon de la sosyete, an fonksyon de sa k nesesè pou fèt anndan peyi a, gon dènye moman k rive, fò yo kanpe, oubyen yo devye, yo fè de bagay ki pirman endividyèl e pèsonèl. E nou anfas a menm pwoblèm nan la ankò. Akò la siyen, tout moun dakò se la n prale. Tout moun di se sa k nesesè. Tout moun rete yo siyen ansanm ke se sa k pou fèt. Men sa k pase yo lè yo rive, yo pa vle aplike l la. Paske lè w rive la, se jisteman sa w ap pale a, peti avantaj endividyèl oubyen espri de kò, kòmsi lè w rive anndan Leta, ou pa ka pèdi avantaj Leta. Lè w rive anndan Leta, se chèf ou ye, pèsonn pa gen rapò avè w ankò, oubyen alalimit, se ou k gen, ou gen favè pou bay. Donk, w pran pozisyon de bay favè. E lè sa, li poze yon pwoblèm. E se sa k difikilte a wi. Donk fòk nou pèmèt ke moun yo respekte angajman yo, nou di yo sa. E li èske il est trop tard? Mwen menm mwen pa kwè an politik toujou gen anyen janm two ta. Sa an politik ke moun aple a fè, se fè autre chose ke sa w ap fè a. Lè w reyalize ke sa w ap fè a pa kòrèk, ou gen yon ak politik nouvo pou poze ki diferan de sa w t ap fè a. Paske pa gen anyen ki jiskaprezan anpeche ke moun yo resezi yo, yo retounen sou kesyon de konstitisyon gouvèneman. Paske afè tèl delege gen yon minis anndan gouvènman an, li p ap fasilite fonksyonman gouvènman an. Kòman ou pral gen inite gouvèneman an sou la baz ke yon minis gen dwa, si yon delege di l pa vin nan reyinyon konsèy, sa l ap fè lè sa a? Li dechire. Èske premye minis ki la jodi a, li chita avèk moun yo di ki pral minis yo, e l fè yon konvèsasyon avèk yo, e l di yo, men manda ke akò 3 avril la ba nou, men kijan n pral egzekite l, e l wè kapasite l pou l egzekite l, men se yon bagay ki nesesè. Se pa senpleman file moun nan yon non, epi sou la baz de non l genyen an, li pral avanse. Se sou la menm kesyon osi, fizyone lè ministè. Se posib si w gen yon lòt espri nan tèt ou, men pou fè kwa? Ki misyon ke yo genyen anndan tranzisyon an ki pa ta nesesè ke yo afime antite ke yo te ye a nan kapasite yo? Se pou gade sa. Donk, pwojè a, li pa kab senpleman menm jan tou. Kòman premye minis lan deside ke gen 4 ministè ki se ministè ke li menm l ap dezinye moun? Men tou sa, fòk yo li gade anndan akò la, èske gen opsyon sa yo? Èske yo defini konsa? Donk, lè w gade l, w ap gade èske les bonnes mesures se yo pran, èske yo kòrèk? Men si w wè yo pa kòrèk, la meilleure des choses, se pèmèt ke sosyete a reprann li e l resezi l, e ou menm tou ou resezi w, ou avanse pwòpreman nan yon demach ki pèmèt ke peyi a jwenn yon patisipasyon, ki pèmèt ke popilasyon an antre an konfyans, paske se sa k rive wi. Lespwa ki te kreye avèk lenstalasyon di konsèy efrite anpil, paske se pa konsèy an swa ki lespwa la non, se popilasyon nan dezawa li a, nan kote yo mennen l lan, li konsidere ki yon espwa. Nou pral pran, nou pral oblije, nou pral pran lòt reyaksyon, nou pral pran lòt reyaksyon, mesye Syndic. Wi, mèsi, mèsi enfiniman pou disponibilite w, mesye Syndic. Au nom du groupe Montana, merci. Passez une bonne journée avec nous. Et puis, on rappelle que le BSA a affirmé qu'il continuera donc de défendre les intérêts de la population en tant que représentant du secteur Montana lors des réunions du secteur de l'accord du 3 avril, informant la population qu'il ne participe à aucune discussion ni manœuvre avec les membres du Conseil pour placer des personnes au sein du gouvernement. Autre réaction, celle du collectif du 30 janvier. Janvier, oui.